Ou se belye, ou gen move tanperaman. Ou se kansè, ou twò sansib. Ou se lyon, ou renmen domine. Èske vrèman owoskòp detèmine kiyès ou ye? Ebyen, rete nan videyo sa, nou pral ba w plis detay sou kesyon owoskòp. Owoskòp sòti nan ansyen sivilizasyon tankou Babilonyan sivilizasyon oubyen ansyen Ejip, kote moun yo etidye zetwal yo pou yo kapab konprann lavi avèk avni yo. Ebyen, gen 12 siy zodyak. 12 siy zodyak, Skòpyon, Vyèj, Pwason, pou nou site sa yo sèlman paske m pral pataje yo avè yo sou ekran an. Yo di chak siy gen pèsonalite pa li. Èske sa vle di tou yon moun ki fèt menm dat, menm ane, menm mwa, yo gen menm tanperaman? Lasyans pa vrèman di èske owoskòp ka predi avni moun, men gen moun tou konn santi ke yo touche via avèk owoskòp li, li konn idantifye tèt li avèk yon lòt moun ki gen menm siy owoskòp ansanm avèk li. Èske sa a vle di ke owoskòp la vrè? Èske tou li pa vle di ke li vrè? Kesyon an e pa èske owoskòp la vrè, men èske ou kite l dirije lavi ou? Zetwal la ka briye anlè, men se ou ki pou trase desten w. Al nan espas kòmantè a di m ki siy owoskòp ou, m ap pote yon videyo konplè pou ou ki gen tout pèsonalite ki mache avèk owoskòp ou a, konsa wa idantifye tèt ou avèk videyo sa, lè sa wa di èske kesyon owoskòp la vrè oubyen èske kesyon owoskòp la pa vrè. Alò, se videyo sa m te pot pou ou jodi a, pa bliye like, abòne, se sèl fason ou kapab rete konekte avèk nou. Randevou m avè w se ap demen si Dye ve pou yon pi bèl videyo.